Bonswa tout moun, non pa m se Fleurilus Tamar Mercier. Jodi a mwen kontan pou m antre lakay ou avèk yon nouvo videyo kote nou pral pale ou de la Noël. Mwen genyen avèk mwen yon evanjelis ki pase nan show a deja, ki rele evanjelis Ephésien Philistin, ki te pase deja lè l t ap pale nou de lapriyè. Men jodi a, li vini pou l pale nou de la Noël. Kòm depi lontan nou konnen, depi nou tou piti, rèv tout timoun se rive nan dat sa a, kote tout timoun abiye an wouj e blan, ap tann pou moun ba yo kado. E sa ki pi bèl lan, se paske lè timoun yo dòmi nan 24 desanm, y ap atann pou yo jwenn anba zòrye yo sa paran yo ap ba yo an, oubyen marenn, parenn, oubyen yon patikilye. Le landemen, yo konn ap atann yon bagay, men pafwa konn pa gen anyen ki konn vini. Men genyen paran tou ki gen kapasite ki bay timoun yo de gran kado. Jodi a nou pral pale ou de tou sa. Èske Nwèl lan se yon fèt kretyen ta dwe fete tou? Èske se sèlman yon fèt payèn? E ou pral konnen tou orijinalite fèt lan. Èske li pa gen yon enpak espirityèl nan relijyon yo. Se te zanmi pa w Tamar ki toujou avèk ou an Repiblik Dominikèn. N ap mande w pou abòne, like, kòmante, pataje. Bonjour Evangeliste. Bonjour madame Tamar. Kijan w ye? Mwen trè byen e ou? Byen gras a Dye mèsi. Jodi an mwen kontan paske ou vini nan Tamar Show, paske la fwa dènyè ou te pale nou de lapriyè, men jodi an ou pral pale nou de la Noël, orijinalite mo sa a, e èske li gen yon enpak sou vi espirityèl kretyen yo. Byen. Alò, kisa w ap di avèk nou? Èske w gen yon moun w ap salye? Epi pou nou kòmanse. Donk, bonjou, bonswa avèk les fans de Tamar Show. Sa pral depan nan lè w ap gade emisyon an. Jodi an, e jan sè Tamar sot relate l lan, donk, nou te pase nan show a deja pou nou te pale de lapriyè. Maten an, nou vin pale de la Noël ki se yon fèt anblematik, yon fèt mondyal ke lemond ap fete. Mentenan, nou pral gade orijin fèt sa, èske donk kretyen kapab fete l, epi quel est l'impact spirituel. Donk, nou salye prezans Sentespri nan mitan nou, e maten an li menm ki ba nou opòtinite pou nou kapab la. E nou salye, donk, legliz kote nou sòti, Misterio Pentecoste Silo, e nou salye lajenès JMPS, epi nou salye chak zanmi, fanmi k ap gade show sa. Donk, pa bliye, like, kòmante epi pataje pou plis moun kapab genyen yon avi, kapab byen enbi de fèt sa. Donk sa nou pral di la se opinyon pèsonèl nou pa rapò avèk labib, sa ke nou dekouvri de manyè veridik ke nou pral pale de yo. Donk nou pa kont yon moun ki ap fete Nowèl, paske se votre volonté, votre décision, men maintenant avec la lumière de la parole, la lumière de la Bible, eh bien on va découvrir est-ce qu'on peut fêter cette fête-là, est-ce qu'elle est païenne ou chrétienne? Bien, merci. En fait, évangéliste, c'est quoi la Noël? Donc, c'est une belle question. C'est quoi la Noël? Donk, Nowèl la, li sòti nan de mo golwa. De mo golwa ki se Noyo e El. Noyo, N O I O, e El se H E L. Noyo ki vle di nouvo e El ki vle di solèy. Mentnan, an gwo, Nowèl sè byen la fête du soleil. Cela veut dire ke yo retire yon moso nan noyo an, epi yo kole l avèk L lan ki bay Nowèl la. Ki bay Nowèl. Mentnan, gen de lòt moun ki di ke L lan li sòti nan Dye. Pa egzanp, lè nou di El Shaddai, El Elohim, donk yo di l sòti nan Dye. Men non. Donk, sans antik mo a, selon l'étymologie de ce mot, donk noyo, ki vle di nouvo, e El, qui voulait dire solèy. Donk, c'est la fête du soleil invaincu. C'est, eh bien, c'est la fête du soleil invaincu. Donc, la définition du mot et selon l'étymologie de ce mot. Ok, sa vle di se definisyon. Men ki kote mo sa soti? Ki rezon k fè yo pran de mo sa yo, yo kole l ki pou vin bay Nowèl sa? Ki kote l soti? Byen, e sètènman, mèsi. Si nou al gade, e aprè le déluge. Donk, kote ke te vin rete 8, Noye avèk 6 pitit li, donk yo menm ki te rete sou latè. Sa vle di ke Noye, 6 pitit li yo, fè 7, plis madanm Noye fè 8. Efektivman. Ok. Noye plis madanm li plis 6 pitit li yo, sa bay 8 pèsòn. Mentnan, 8 pèsòn sa yo, yo t ap vin miltipliye. E kote ke nou genyen Nimwòd. Misye se te yon chasè. Ok. E Nimwòd, non Nimwòd lan menm ki siyifi rebèl. Donk, rebelyon a Letènèl. E Nimwòd, ki se pitit Kouch, Kouch ki se pitit Cham, donk Cham se pitit Noye, sa vle di Nimwòd se laryè-fis de Noye. Donk, misye te reyini avèk fanmi, frè, sè li yo, pou l di ke si Bondye te chwazi detwi nou, e detwi latè pa dlo, donk li menm ki te gen chans sove, li met nan tèt yo ke yo pral konstwi yon gwo batiman ke Labib rele la tour de Babel. Mentnan, yo t ale konstwi vrèman an rebelyon a Letènèl. Mentnan ke Dye ta pral chanje langaj yo, se lè sa ke nou pral vin jwenn, e pou la premyè fwa, e divizyon de langaj. Se di yo tout ki te pale yon sèl lang ki pral vin pale lòt lang diferan. Paske nan Tour de Babel lan, donk, si ou mande m, pa egzanp, pou moun ki travay konstriksyon, w ap travay, pa egzanp, nan dizyèm etaj, epi yo voye m pran siman, pa egzanp, m pot sa. Yo voye m pran pèl, pa egzanp, epi m pote yon wòch. Se di moun ki ap travay la ap santi li dekouraje vrèman paske m pa tande. Pa rapò a divizyon, wi. M pa konprann, mwen tande, mwen pa konprann vrèman. Mèsi. Epi, donk moun sa kapab an kolè. Donk sa te vin fè ke apatman oubyen batiman ke yo t ap konstwi a, ki se Tour de Babel, li te vin pa ka kontinye paske youn te vin pa konprann lòt. Mentnan, Bondye te devye plan sa ke Nimwòd te genyen an rebelyon a Letènèl. Sa vle di te vin gen konfizyon antre yo. Wi. Pa rapò a konfizyon sa, ebyen Bondye te vin devye plan. E donk, kote ke yo pa t ka konstwi Tour de Babel la ankò, ebyen yo chak ta pral chèche yon pati pou ke yo t al konstwi. Donk nou genyen Nimwòd li menm ki ta pral desede, e anviwon de yon trantèn aj anviwon. E manman li ta pral divinize mesye sa, jenòm sa, pou te di ke li menm ki te pwoklame tèt li le Dieu de la terre, e mesye sa li pa mouri, donk li ta jwenn kò astral li. Donk, sa n ap di la, yo fete li dans le culte de Mitra. Donk, yo apòte li dans le culte de Mitra. Culte de Mitra, se ki sa li ye? Donk, se ke yo prezante yon towo. Donk, w ap jwenn li nan ministè finans, pa egzanp, Ozetazini. Yo prezante li kòm yon towo. Pa egzanp. E donk, yo adore solèy la ladan. Sa vle di, se toujou adore solèy la. La fête du soleil invaincu. Maintenant, qui c'était Nimrod, le soleil de la terre. Maintenant, lorsque Nimrod était le soleil de la terre, li vin desede, manman l di l pa mouri, se kò astral li, li al rejwenn. Mentnan tout moun vin kenbe ideyoloji a, vin kenbe konsèp sa, Nimwòd pa mouri, sè ke li ale nan solèy la. Donk, yo te kontinye ap fete fèt sa, ki se fèt solèy la, e donk aprè lamò de Nimwòd, ke manman li e divinize, pwoklame ki ale jwenn kò astral li. E, ebyen, lè yo fin marye 2 mo sa yo vin fè tounen Nwèl. Apati de ki dat moun kòmanse fete l? Donk, mentenan, jan m sot di l la, 1000 an avan notre ère, ki se l'ère judéo-chrétienne, donk, Sa vle di a pati de la naissance du Christ. Donk, Celt yo, yo te konn fete fèt sa. Donk, yo te konn fete fèt sa ki se fèt solèy la, Nowèl. Mentenan, legliz katolik, a la remontée de cette fête, te gen yon konsil ki te reyini nan katriyèm syèk la, an 325. Yo te reyini, yo di ke yo pwal lye e la politik avèk la relijyon. Mentenan, lè yo, nan tèt yo, yo di lè yo fin lye politik avèk relijyon, se ke gen yon pakèt fèt ke Satan li menm li dèyè yo. Se sa k fè, lè w ap fete yon fèt, se pou w poze yon ansanm de kesyon. Ki orijin fèt sa? Kote l soti? Èske mwen ka fete l antanke kretyen? Mentenan, fèt Nwèl la yo ban nou, yo adere li avèk la nesans de Jezi, yo fete li an 25 desanm. Labib di ke, donk, yon moun ki bay manti, Li se pitit Satan. Paske Satan se papa mansonj ke li ye. Mentenan, lè nou di ke Jezi te fèt an 25 desanm, ki se yon mansonj, mentenan, èske nou menm antanke kretyen, nou kapab fete fèt sa, chè Tamar? Ok. De ce fait, si w eksplike nou l konsa, sa vin fè m konprann dat sa yo fete yo di ki se dat Nowèl lan, se yo di se dat Jezi te fèt, se pa dat sa l te fèt vre. Selon definisyon mo a ki egziste avan la nesans di Kris, fèt e Jezi pa ka fèt 25 desanm. Ok. Cela veut dire ke gen yon diferans ant la nesans de Jezi e la Nowèl. Efektivman. Gran diferans ki egziste antre la nesans de Jezi e la Nowèl, se ke Nowèl la, li te la avan la nesans di Kris. Exactement. Donk, si ke konsil le Lise reyini, legliz katolik, an 325 apre Kris, apre Jezi Kris, pou yo reyini, pou yo di ke n ap fizyone, e, n ap fizyone la politik avèk la relijyon. Mentenan, fèt Nwèl la ki se fèt solèy la, ke yo pral pote l vini, yo di ke se yon fèt payen ke l ye, sèt, mesye yo ki reyini an, yo di ke si pa egzanp, payen yo fete li a lonè de Dye solèy la, ebyen nou menm n ap fete li pou nesans Jezikri, ke Teyodò 2, yon wa, misye pran 25 desanm nan kòm la nesans de Jezi. Mentenan, donk sa ki vin koegziste antre fèt yo, lòske Konsil de Lise te reyini pou yo fè li, ebyen mentenan, li vin rete yon fèt ke kretyen fete e payen fete. Yon fèt ki lye kretyen e payen ansanm. E nou konnen ke Labib di, nou sòm limyè. Limyè, jan sè Cassandra te kapab di li, e jan ke Woodjina Colassin te kapab di li, se ke limyè pa demere avèk fènwa. Donk, depi limyè limen, fènwa kouri. Sa vle di, fènwa pa ka bare limyè. Donk, pa gen rezon pou ke yon kretyen, e kretyen avèk payen kapab fete fèt sa. Yo fè li pou yo lye nou ansanm, pou yo mete nou sou menm tab. W ap wè le jou ou la Nowèl, donk payen ap fimen sigarèt, sa k nan tèt li se bwè des verres d'alcool, se pase fèt la nan lari, pase l nan sou, e ke yo konsidere fèt sa ankò se yon fèt fanmi, yon fèt timoun, pou nou ba timoun yo kado, epi yon fèt de zanmi a zanmi, echanj de kado. Yon fèt damitye tou sa. Yon fèt damitye e damou. Mentenan, si pou m ba madanm mwen kado oubyen timoun mwen, èske m bezwen tann jiska 24 e 25 desanm antanke kretyen pou m fete avèk fanmi mwen de manyè kòdyal? Non. Sa pa bezwen fèt, se ke pandan tout ane a, chak jou son jou beni, chak mwa son mwa beni, ebyen mwen ka fete nan tout mwa, mwen ka achte de kado, mwen ka achte de kado nan tout mwa pou ke mwen fete avèk fanmi mwen. Donk, à la gloire de Dieu, à l'honneur de ma famille. Mentenan, fèt sa jan m sot di l lan, ke yo lye ansanm pou ke payen yo fete, kretyen yo fete, ce n'est pas la naissance de Jésus, e ke se yon fèt payèn ke li ye. Donk. De ce fait, ou wè jan mwen ba ou tan pou pale de dat sa ki pa la naissance de Jésus ki se 24 desanm lan. De ce fait, daprè ou menm, ki dat ki la naissance de Jésus a? Mentenan, e pa refleksyon pouse, Labib di ke, donk, Jezi fèt a Bètleyèm. Donk nan epòk sa se te la rantre dè twoupo. Donk nan moman ke n ap pale a la, si yon moun ap gade cho sa, donk ou al fè rechèch, kilè donk Izrayelit yo, yo rantre twoupo yo. Se nan mwa septanm avèk oktòb. Mentenan, an konsiderasyon, pa ke mwen konfime de manyè totalitè, men mwen vle di ke an konsiderasyon, lè w al gade, yo rantre twoupo yo, se nan mwa septanm avèk oktòb. Si gen yon dat ke Jezi t ap fèt, li t ap fèt an septanm e oktòb, pa desanm. Jezi pa fèt an ivè. Sa k fè w di sa? Paske twoupo yo an Izrayèl, yo rantre yo, donk an novanm, an septanm e oktòb. Mentenan, fèt sa, ki se fèt Nwèl la, ki se e la fête du soleil invaincu, ke payen yo, yo menm yo fete, te gen yon ikon ke aprè katriyèm syèk lan, ki se Pè Nikola, Pè Sen Nikola. Donk misye, li te konn fete le 6 desanm. E li te konn separe kado. Toujou a limaj de Nimwod. Avèk yon sapen nan men li e avèk yon ti pitit nan men li, yon ti pitit rèn. Donk mentenan, misye te konn toujou desann nan riyèl lakay li, ap bay kado. Ke katolik, legliz, legliz katolik li menm te konn fete. Mentenan nou genyen konpayi Coca-Cola ki vin remonte avèk fèt sa nan sezyèm syèk la. An 1900, an 1931, ki te mande pèmisyon avèk yon fim etazinyèn ki rele Hadon pou ke yo te kapab ba li pèmisyon pou ke yo desine donk mesye sa ki se Sen Nikola. Donk lè ke yo pral vin desine Sen Nikola, yo pral vin ba li, yo pral vin desine li avèk yon gwo bab, yon cheve gri, yon cheve blan, e yon palto wouj. Mentenan, Coca-Cola pral vin ba fèt sa yon anplè. E li menm tou li pral vin gen yon anplè mondyal. Donk, kote ke yo desine mesye a avèk yon boutèy Coca-Cola nan men li, l ap bwè Coca-Cola pou l gen fòs. Donk, sa se yon reklam ke yo fè pou atire moun bwè Coca-Cola plis. Mentenan, lè ke sa fin fèt, ebyen, legliz katolik pral leve kont konpayi Coca-Cola, kote ke pral vin genyen yon lese fwape, yon konfli kote ke yo ta pral vin manifeste kont sa, yo ta pral boule yon efiji ke Coca-Cola genyen an Nòvèj e Turquie aktyèl. Mentnan, e sa ta pral vin lese yon gwo lese frape antre Coca-Cola e le katolik ki pote yon mansonj e yon blasfèm pou le mond antye fè ke jodi a nou menm yon pakèt kretyen ki ap fete yon fèt an horreur à l'Eternel epi labominasyon osi paske fete solèy la se abominasyon à l'Eternel e adore le sapin yon bwa ki pa gen vi ladan l se abominasyon à l'Eternel. Ok, kounya la ki kote yo soti avèk sapen an yo mete li nan dosye Nowèl lan, sapen koulè wouj e blan, poukisa? Koulè wouj e blan. Byen, avan ke nou ale nan koulè la, e sapen an, kite m di pou moun ki ap swiv nou yo. Katolik, legliz katolik, donk jiska prezan ki konsidere Jezi kòm yon bebe. Kòman mwen kapab konsidere Jezi antanke bebe toujou antanke le roi de gloire? Antanke le Seigneur des seigneurs? Nan Jan chapitre premye, vèsè premye, Labib di ke au commencement était la parole, la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. E Jezi di fanm samaritèn nan, nan Jan chapitre 14, li di se mwen menm ki lavi a. Li di si w bwè m, ou p ap janm swaf ankò. Li di si m ba ou dlo sa, Donk, se tankou li konsidere menm si ke ou ta mouri, w ap ka rejwenn li ankò. Mentnan, si Jezi se lavi a, ki pa bebe ankò, m pa ka konsidere Jezi antanke bebe, oubyen nan legliz katolik, ti zanj, imaj taye ki se abominasyon a Letènèl. Nou vle di ke Jezi li pa bebe ankò. Donk pou m ap fete nesans Jezi. Donk li t ap plis enpòtan pou ke nou fete oubyen nou komemore lamò de Jezi pito ke li menm li mande sa fèt. Wi, paske li mande li nan manje epi pran diven an. Donk kò li ki te ofri sou lakwa pou nou e san li ki te koule. Donk sa gen pwisans ladan l. Men poukisa legliz katolik toujou konsidere Jezi antanke bebe? Donk nou di ke Jezi, selon labib ki pa bebe ankò, li se le roi de gloire, se li menm ki te venk lamò aprè 3 jou tannit, ki leve vivan e ki gen pou l vin chèche legliz. Donk sa nou gen pou nou sòti ladan l? Kesyon fete e fèt Nesans Jezi ki pa bebe ankò, jodi a ki se le roi de gloire, le seigneur des seigneurs. E labib di li, li kite twòn ni. Nan vèsè 14 la, li di pawòl la li fèt chè, plèn de gras, li grandi nan mitan nou. Donk se li menm ki mouri pou peche nou yo kapab padone. Mentnan pa gen rezon pou ke nou konsidere Jezi kòm yon bebe. Antanke bebe. Donk, pou reponn avèk koulè lan, avèk koulè lan, avèk sapen an, donk, donk nou pral gade ansanm sa ki sapen an, sètèman, e ke avèk koulè yo ki genyen nan Nwèl la. Donk, ki siyifikasyon yo? Mentnan, Satan ki rize anpil, Satan se yonn ki rize anpil. Se di, jan m te di l lan, li dèyè yon pakèt fèt. Pa egzanp, nan tan ansyen pwofèt yo, pa egzanp, nan tan Eli, Eli, nan tan pa l la, se ke, kisa moun yo konn ap adore? Moun yo konn ap adore yon dye ki rele Baal. Donk, Baal yo te gen pwofèt pa yo menm. Menm jan, jodi a, nan mond lan Etazini, gen legliz Satan. Donk, relijyon satanik, sa vle di moun k ap adore Satan menm, ki fè de tatou sou po yo, ki di ke yo se disip Satan. Se menm jan an, alepòk Eli te genyen, donk, de pwofèt ki t ap adore Baal, ke Eli te nan lit avèk yo, e ke Eli te di pwofèt yo pou ke yo te kapab envoke Baal nan yon sakrifis ke yo ta fè pou yo wè ki Dye ki Dye reyèl la. Mentenan, lè pwofèt de Baal yo t ap rele Baal, donk, Eli di petèt ke Baal pa tande, petèt ke Baal ap dòmi, kontinye rele l toujou. Epi Eli li menm, lè l ta pral rele le Dieu qui a créé les cieux et la terre, Epi apre pwofèt Baal yo, Baal pa t tande yo, li di, Ebyen, kounye a m pral rele Dye reyèl la. Mentenan, Eli rele Bondye reyèl la. Efektivman, dife te desann pou konsime ofrann Eli a, e ke apre, donk, Eli ta pral fè tiye tout pwofèt Baal yo. Donk, se menm jan jounen jodi a, yon moun ki chwazi fete Nowèl la ou ta dwe konnen poukisa ou fete l, ki orijin li vrèman, e poukisa katolik li menm li te chwazi vini avè l, ki te egziste deja, yo atribye li avèk la nesans de Jezi. Donk koulè ki ladan l yo, lòske Satan rize, koulè yo pa rete konsa yo vini. Donk koulè yo la pou yon rezon byen detèmine. Si n ap pran la koulè wouj, La couleur blanche nou pral gade e nan Apocalypse chapitre premye le verset 14. Vèsè 14 la di, Sa tête était, sa tête et ses cheveux, excusez-moi, étaient blancs comme de la laine blanche, comme de la neige, ses yeux étaient comme une flamme de feu. Maintenant, Sa se Apôtre Jean k ap wè l'image du Christ, l'image de Dieu par révélation. Sa tête et ses cheveux étaient blancs comme la neige. Donc regardez le Père Noël. Cheve tonton Nwèl, donk li blanch, epi bab li, li blanch. Sa vle di se yon konparezon avèk Dye ke yo menm yo mete nan fèt an. Sa son riz pou ke nou kapab kenbe fèt sa. Donk, Ses pieds étaient semblables à de l'airain ardent, comme s'il eût été embrasé dans une fournaise, et sa voix était comme le bruit de grandes eaux. Donk, sa vle di ke se yon konparezon antre Dye ke yo konsidere kòm Pè Nwèl la e Tonton Nwèl pa yo a. E donk sa parèt absid lè m gen yon timoun. Mwen pwomèt li ke Tonton Nwèl ap vini an desanm. Tonton Nwèl pa janm vini vre. Jan n sot di l lan, lè sa, ou twomatize timoun nan. Li non manti kote ke timoun nan ap mouri li pap janm wè Tonton Nwèl. Egzat. Paske li pa egziste vre. Li pa egziste vre. E ke lè sa ou fè Bondye fache. Paske ou vin yon pwofèt de mantè. Yon pwofèt de mansonj. Egzakteman. E pou n al pi lwen, gen timoun ki konn ap poze paran kesyon èske l konn wè Tonton Nwèl deja li menm. Donk, efektivman, depli Jezi mande pou ke nou fè zèv pou glwa li sou tè a, donk lè sa l ap rekonpanse nou. Donk se pa san rezon ou gen yon Pè Noël ki pwomèt anpil kado. E nou gen koulè wouj la nan Pè Noël ki senbolize san. Nou te di koulè blanch lan, donk. Nou pran nan Apokalips. Nou pran nan Apokalips chapitre premye, le vèsè 14. Ebyen koulè wouj lan nou pral gade kisa l ye. Mentrenan, nou gen la koulè wouj, nou pral gade nan Apokalips chapitre 19, le vèsè 13. Apokalips 19, 13. Donk, kisa Labib di ke. Donk, à la lumière de la parole, kisa koulè wouj lan ye nan fèt Nwèl la? Exact. Vèsè 13 la di, Il était revêtu d'un vêtement teint de sang. Son nom est la parole de Dieu. Sa vle di ke vètman wouj ke yo mete sou Tonton Nwèl la, nou vin wè li ke à la lumière de la parole, se ke yo lye li avèk sa apôtre Jean li menm li te wè. Donk pou di ke Tonton Nwèl sa se Bondye ki ap vini an desanm. Sa vle di sa yo, yo gen yon similarite. Sa vle di Satan li menm li pa vin dòmi, li pa vin jwe. Donk se ke, ebyen, à la lumière de la parole de Dieu, yo di ke, la Bible dit que il était revêtu d'un vêtement teint de sang. Donk, son nom est la parole de Dieu. Se Bondye menm. Selon sa nou sot wè nan Jan chapit premye a, pawòl la se Bondye. Donk, mentnan yo atribye sa, la couleur rouge, avèk notre Sauveur Jésus. Donk, de pli, Quiconque ne fut pas trouvé inscrit dans le livre de vie fut jeté dans l'étang de feu. Labib di ke yon moun ki pa twouve non l ekri nan liv ki gen ki non liv ki gen lis non moun ki gen lavi an, yo ap jete l nan etang de fe a. La Nwèl di konsa, yon moun ki pa t bay kado lè Nwèl vini, ou p ap jwenn kado. Donk sa yo de truc ki yo lye avèk fèt Nwèl la à la lumière de la parole pou ke nou kapab fete li antanke kretyen epi sa ki dèyè fèt sa se satan. Exactement. Sa vle di yo fè l pou yo twouble nou. Pou yo twouble nou. Se yon twoub. E pou sapen an, kote l soti? Donk sapen an, kisa sapen an ye? Sapen an, nou wè se yon bwa ke yo taye, pa vre? Se yon bwa ki egziste dan le reyèl. Yon pye bwa ki rele sapen. Men se yon bwa ke yo taye, yo ba li fòm, e yo abiye li, yo mete kado ladan l. Alò sa yo vann nan bwat yo. Anhan, sa yo vann nan bwat yo, wi. Sapen an dan la Nwèl. Egzakteman. Donk, yo taye li avèk rach. Oubyen yo fè yo avèk plastik tou. Sa depan de ki endistri k ap fè l la. Efektivman, yo mete kado ladan li. Donk, nou pral gade kisa Labib di sou sa, kisa sapen an ye. Donk, sapen an, li egziste, jan m sot di l, avan Lanwèl. Egzakteman. Sapen an, Sèlt yo te konn abiye yon sapen, yo mete de kado ladan l, e pou yo te kapab fete fèt solèy la, ki se la fête du soleil invaincu. Donk, jan m sot di l avan, 1000 ans de cela. Donk, avèk la Noël, yo vin antre l ladan l, à la lumière de la vérité. Donk, ke nou pa kapab nou menm fete oubyen achte yon pye sapen vin mete lakay nou. Mentnan, Labib di ke nan Pwovèb chapitre 12 vèsè 22. Pwovèb chapitre 12 vèsè 22. Pwovèb 12, 22. Pwovèb 12, 22. Pwovèb 12, vèsè 22. La Bible dit que les lèvres fausses sont en horreur à l'Éternel, mais ceux qui agissent avec vérité lui sont agréables. Donk, lè yon paran, lè yon zanmi oubyen yon fanmi kèlkonk chwazi ba pitit ou manti, lè sa ou en horreur avec l'Éternel. Lè ke, pa egzanp, mwen pran yon sapen, Lè ke mwen pran yon sapen, mwen vini avè l, nou pral gade nan Ezekyèl chapitre 8 le vèsè 12 a 13. Ézéchiel chapitre 8, vèsè 12 a 13, jan m sot di l lan, li di, Et il me dit, Fils de l'homme, vois-tu ce que font les ténèbres, les anciens de la maison d'Israël, chacun dans sa chambre pleine de figures? Car ils disent, L'Éternel ne nous voit pas, l'Éternel a abandonné le pays. Il me dit, Tu verras encore d'autres grandes abominations qu'ils commettent. Cela veut dire que, sè Tama, lè ke mwen pran yon imaj taye, mwen pran yon ti zanj, mwen pran manman Mari, mwen pran imaj Jezi yo ba nou an, n ap adore, se ke nou anbominasyon avèk Letènèl. Nou fè Bondye fache, nou fè Bondye tounen do kontre nou. Paske li pa dakò, li di ni sou tè a, ni nan dlo, ni nan pyebwa. Donk, Bondye menm ale pli lwen. Li di, ni nan dlo, menm bèt ki gen imaj sanble ak moun ki ka nou adore, pa egzanp, lasirèn ke yo vann lile, sa, ki sanble ak moun. Menm si yo di ke bèt sa li pa egziste vre, men gen yon espri ki patwone li. Kote ke ou fè imaj lasirèn, w ap adore. Bondye pa dakò bagay sa. Ebyen, pli presizeman, nou pral gade nan Jeremi, Jeremi chapitre 10 le vèsè 2. Donk, Dye te gentan wè, Dye te gentan prevwa ke lòm pral, Dye te gentan prevwa sapen an, ann di. Donk, nou pral gade à la lumière de la vérité, à la lumière de la parole. Jérémie chapitre 10, le verset, Jérémie chapitre 10, le verset 2 à 5. Kisa l di? Ainsi parle l'Éternel, se Bondye menm k ap pale. N'imitez pas la voix des nations. A di mwen menm, antanke kretyen, m pa gen pou m imite vwa nasyon yo. Pa egzanp, e moun ki ap fete fèt mò, lè manman m mouri pa egzanp, mwen ale nan simetyè, anpil moun fè l, sa se la vwa dè nasyon. On moun ki ap fete Nowèl, donk sa se la vwa dè nasyon. Klèman, se yon fèt payèn ke l ye. Mentnan, li di, N'imitez pas la voix des nations et ne craignez pas les signes du ciel, parce que les nations les craignent. Donk si lemond ap adore imaj taye, la parole de Dieu di m pa kapab adore imaj taye. Donk se ke, donk mwen dwe fè sa Bondye mande. Nan vèsè 3 li di, Car les coutumes des peuples ne sont que vanité. Donk, pouki fete la Nwèl? Kisa l gen ladan l vrèman ki ka nouri lespri m? Anyen. Se sèlman m ap adore de move espri ke mwen pa konnen. Vèsè a di, On coupe le bois dans la forêt. La main de l'ouvrier le taille avec la hache. Regarde le sapin. Le verset 3. Regarde le sapin. Le sapin, yo koupe l. E yon ouvriye travay bwa, jan vèsè a di l la. Epi, li di ke on l'embellit, le verset 4, on l'embellit avec de l'argent et de l'or. Sa vle di ti pye bwa, yo met kado ladan l. Yo mete pòm, yo mete bwat kado, yo met ajan, yo met limyè, yo dekore l. Yo vle di ke pye bwa sa li gen lavi ladan l. Vèsè 5 lan di, C'est Dieu, vèsè 4 la, on l'embellit avec de l'argent et de l'or, on le fixe avec des clous. Pou pye bwa ka kanpe, Labib k ap di l, yo fikse l avèk de klou pou sapen an kanpe, sa ki vin nan bwat la. Donk, pou moun ki an Repiblik Dominikèn, lè w al nan Lasilèn nan, lè w al nan Jumbo a, yo vini pa pil nan moman la, paske Dominiken yo fete Nowèl la pa rapò diferan avèk lèzayisyen. Donk, w ap wè depi an novanm, Dominiken yo kòmanse fete l, yo dekore papòt yo, yo dekore fenèt yo avèk sapen. Avèk dekorasyon ak de Nwèl. Donk, epi yo mete donk de boul kado. Donk, se konsa yo fete li. A vrè di, Ayisyen te konn fete l wi, men vi a pwoblèm ki vin genyen nan moman an rann yo pa ka fè l. Men mwen sonje e lontan, yo te konn fè sa anpil, yo te konn fete l anpil, anpil, anpil bèl bagay, anpil bèl dekorasyon te konn gen. Men Ayisyen fete l se nan desanm, Dominiken fete l depi nan novanm. Yo kòmanse fete l alò, depi nan novanm. E donk mentenan, Vèsè 4 la di, on l'embellit avec de l'argent et de l'or, on le fixe avec des clous et des marteaux. Donk se konsa yo fè sapen an menm, pou qu'il ne branle pas, pou ke l pa tonbe. Paske sapen an pa t ap ka rete kanpe yon branch bwa m koupe si yo pa travay li konsa. Nan vèsè 5 la, Labib di, Ses dieux sont comme une colonne massive. S on bann bagay yo pran yo mete kanpe ansanm et il ne parle point, le sapin ne peut pas parler. On les porte, donk sapen an se pote yo pote l, li pa ka mache, parce qu'ils ne peuvent marcher. Ne les craignez pas, car ils ne sauraient faire aucun mal, et ils sont incapables de faire du bien. Donk, vèsè sa, donk, ann di li santre sou tout sa nou sot di la, apa de Apocalypse chapitre premye, vèsè 14 la, e Apocalypse chapitre 19 lan, ke nou sot wè koulè lan, koulè yo dans la Noël. Non sèlman li te vini avèk Coca-Cola, pa sèlman Coca-Cola ki pran li e pou mete la couleur blanche, la couleur rouge lan, men osi, sa vle di enpak espirityèl ke sa genyen an, se pran yo pran e imaj Kris genyen ke apotre Jan li menm li ta pral wè nan vizyon ke li t ap fè nan lil de Patmos la, e pou ke yo atribye li nan fèt Nwèl la. Sa vle di ke nan tèt yo, se pase Bondye nan betiz. E pa gen moun ki ka pase Dye nan betiz, paske Dieu est souverain, il est souverainement élevé. Bon m di w yon bagay, cela veut dire que nan dat ou di m Coca-Cola te vin fè tout bagay sa yo avèk koulè. An 1931. Exactement. Lè sa Bib la li menm te gentan ekri. Sa vle di ke mwen di sa se pou moun yo ka byen konprann ke se exactement. Se pa yon bagay yo fè tou senpleman oubyen tou bònman. Yo fèt an vèti, Satan ap travay an vèti de la Bib pou yo ka kontrekare moun k ap sèvi Bondye pou fè yo tonbe nan peche, pou fè yo swiv oubyen tonbe nan abominasyon san yo pa teni kont. Paske lè w pale de vèsè 4 lan, e li pale de bwa oubyen bagay, la li revyen de imaj taye yo tou, de sen yo moun yo koupe an, mete anndan legliz, tou sa. Èske se pa vre? Li pa, li atribiye a ni sapen an, li atribiye a imaj taye, a poupe, eksetera, ke moun yo fè a la men, epi yo mete yo yon kote pou moun adore. Se yo menm yo òne, si nou gade byen pye sapen yo byen, n ap wè yo mete diferant kalte tip dòneman pou rann li pli bèl. Yo mete kado anba l, epi se de la yo pral bay manti, epi manti an tou chita la, nou bay tèt nou manti, nou bay pitit nou manti, nou bay lòt zanmi nou manti, an konprenan ke Tonton Nwèl la, l ap pote kado pou nou oubyen l ap bay kado. Se pa sa? Efektivman. Egzakteman. Donk, sètènman, mwen renmen pwendvi w lan, se ke pote yon sapen lakay ou, à la lumière de ce verset là, donk se efektivman adore imaj taye a. Se efektivman Labib dekòtike sapen an. Sa vle di nou di ke Labib te gentan prevwa sapen an avan ke menm lòm fè l. Egzat. Taye l, mete l kanpe, anbeli l, Li di se yon kolòn masiv, sa vle di se kado yo mete bwat kado anba l nan pye li, pou di ke se senbòl de vi. Pa egzanp, gen de moun ki konsidere l kòm l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Egzat. Donk, e si nou pral rejwenn ankò legliz katolik ki adore zanj, ki adore pa egzanp limaj de sen, ki adore manman Mari, ki adore imaj Jezi blan ke yo genyen an, donk ki se totalman abominasyon ak Letènèl. E jan m sot di l nan debi, nan jenèz diskou nou an, se ke, donk, lè ke mwen pwomèt yon timoun yon kado selon Pwovèb, nan liv Pwovèb 22 ke nou sot li an, se ke nou bay timoun yo manti, nou fè yo viv dans le traumatisme, paske pran yon tonton Nwèl ki kanpe yon imaj, ki pa gen souf, ki pa gen vi ladan l, ke timoun nan ap adore se Tonton Nwèl sa ki pot kado ladan l, se fè l yon tò. Alò, jodi an, à la lumière de la parole, nou sot wè ke pa gen rezon pou ke yon kretyen fete Nwèl. Alò, tout pastè, tout moun ki gen yon kongregasyon kretyèn ki ap fete Nwèl, donk nou wè ke selon la pawòl, nou pa ka ni fete Nwèl, ni pote imaj taye lakay nou, ni pote sapen lakay nou, selon la pawòl. Donk nou pa kont moun ki fete yo a. Donk c'est votre opinion, men nou menm, e de konviksyon ke nou genyen, nou te konn fete li, donk lè nou vin klè avèk la pawòl, nou pa fete Nwèl ankò, paske son fèt payèn ke li ye, donk se satan ki kache dèyè fèt sa, donk kote ke yo lye li e pou ke kretyen kapab fete l à l'honneur, à la gloire de Satan e ki diferan de tout adorasyon, tout glwa nou se Bondye ki merite li. Donk la m panse ke nou klè a la pawòl nou di ke nou pa kont moun ki fete li, sa se opinyon pa nou. Sa se, ann di klèvwayans pa nou, sa se limyè ke nou genyen a la pawòl pou ke nou te pote cho sa pou ou jodi an. Mèsi a ou menm ki pa pran l pou devye mesaj ke nou sot veyikile la pou ke w al di l yon lòt jan. Donk, nou fè l avèk la pawòl e ke ou menm w ap wè li, w ap gen konesans de li ou menm, swa ki t ap fete li, ki gen dwa vin pa fete li ankò, oswa ki ap kontinye fete li ou menm menm. Donk, se pa fot pa nou, paske nou pote limyè pou ou nan sa ki gen la Nowèl, la naissance de Jésus, diferans ki genyen an, mansonj ki gen nan sa. Donk, mèsi Sè Tamar. Mèsi Evangeliste, paske ou te pase nan Tamar Show. Nou remèsye w paske se pou la dezyèm fwa ou pase e ou pote limyè pou nou ki pou eklèsi nou pou nou pa rete nan tenèb men pou nou ale vè lavan. Èske ou pa ta renmen kite nimewo telefòn ou ankò si yon moun ta bezwen pou ta trete sijè sa a swa nan legliz yo oubyen pou lajenès oubyen pou lèzanfan èske ou ka bay nimewo an? Donk Nimewo nou se 8 09 3 44 92 87. 8 09 3 44 92 87. Donk, si yon moun bezwen kontakte nou, ou kapab kontakte nou sou nimewo sa afin ke nou kapab regilarize les choses sur ce sujet là. Merci beaucoup, Monsieur l'évangéliste. Pòt la toujou ouvri pou ou, pou ou patisipe avèk nou nan sijè swa ou ta renmen trete oubyen nou ta kapab rele w tou pou w kapab trete pou moun yo kapab gen plis d'eklèsisman sou la parole de Dieu. Mesdames et messieurs, mwen kontan pou te avèk nou nan Tamar Show pou te tande tout bèl pawòl sa yo ke Bondye mete nan la Bib pou nou kapab pa fè erè. Men lesansyèl ou sipoze chèche konn konesans de la parole de Dieu. E Tamar Show la pou sa, se pa sèlman sijè sa yo nou gen pou nou trete pou ou, nou gen pou nou trete anpil sijè biblik, anpil sijè, lòt sijè tou, paske nou vle fè eklèsisman pou ou, pou w kapab chwazi ou menm, èske ou vle ale nan syèl? Ou dimwens èske w ap rete kote w ye an? M ap di tout moun mèsi ki abòne deja e m ap pwofite okazyon sa pou m envite w pou abòne avèk nou Tamar Show pou w kapab genyen pli de konesans de la parole de Dieu. Si w ta bezwen kontakte nou, swa pou w vin nan show lakay Tamar ou dimwens pou Tamar deplase al kote w, ou kapab ekri nou nan 8 29 418 31 33, 8 29 418 31 33. Nou toujou an Repiblik Dominikèn, se pou sa n ap travay pou ou, pou n fè kè w kontan, pou w ka fè plis konesans, swa avèk Ayisyen k ap viv isit oubyen avèk la parole de Dieu. Se te zanmi pa ou Tamar. À la prochaine.